Chèche Jakòb dans le pays de Canaan pou mennen l an Ejip. Égypte, la plus grande civilisation. L'Égypte, le sommet du monde. L'Égypte, l'aspiration du monde entier d'alors. Depi yon nonm an Ejip, se pou l santi l byen kòm Etazini ojodwi. Kòm yon moun lè l pral pati, l santi l fyè, menm lè se yon monitè lekòl dimanch li te ye, li pa konn sa klas la ap devni, men poutèt l ap pati a l santi l fyè, menm lè l te yon manm koral, li pa konn si dèyè l koral la pral kraze, depi l pati l santi l fyè. E sepandan, gen de vwayaj ou fè se yon pyèj li ye, gen de vwayaj ou fè w gen yon zen k kwoke nan gòj ou, toutotan ou pa annafè ak Bondye. Paske lè w annafè ak Bondye, pa pran chans kite anyen Bondye te ba w fè, menm lè se te bale legliz la. M ba w garanti sa, m egzòte w, m prevni w sa, menm lè w wè se yon bale Bondye te met nan men w pou bale legliz la, pa kite l pou al okenn kote san w pa konn kiyès ki pral pran nan men w ankò, e ni moun nan k pral pran nan, èske l prepare pou fè sa? Paske gen anpil nan nou lavi nou fini mal nan vire do sou pretèks delivrans, sou pretèks soulajman, yo pa konn vire do ba Bondye. Vire do ba manman w, vire do ba papa w, vire do ba mari w. Men w p ap ka vire do ba Bondye paske David di dans le psaume 139, Où irai-je loin de ton esprit? Où fuirai-je loin de ta face? Si je prends les ailes de l'aurore et que j'habite à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi, même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. Sètadi ou pa ka pati devan Bondye. Vwayaje American Airlines oubyen Air Canada oubyen Air Royal oubyen US Air oubyen Canada 3000, ou pa pati pou Bondye ou pa pati. Pou Bondye ou toujou nan Dèlma, pou Bondye. Pou Bondye ou toujou ap pase nan ri a la, malgre w ap mache, w ap kouri machin sou highway, pou Bondye ou la. Paske se la l konnen. Ti vòltije monte desann, pran bòs, pran tren, pran metro, pou Bondye la w ye la. E se sèl bagay ou pa bat pou annafè ak Bondye. Mwen gon bann nèg lòt bò a, yo konprann se byen yo byen, ou pa ka byen san Bondye pa apwouve byennèt la. Ou pa ka byen san Bondye pa sele papye byennèt la. Yon sè w ka fè yon bagay pou ou, men èske w ap byen vre frè m? Paske nan tout sitiyasyon, m ta renmen w etidye l, epi pou w etidye l pa finalite. Sa w ap devni. Mwen menm pèsonèlman, vye frè w k ap pede pati, monte desann, m tèlman deteste laba a nan sans pati. Laba a rete pou mwen yon atelye de travay. Atelye de travay. Sa vle di, si m te gen avyon pa m, menm kote w wè m fin preche dimanch swa, menm dimanch la m t ap vin. Paske kote pou byen an, se kote Bondye mete w, tande. Pa kite pyès moun vin jwe nan tèt ou, l ap regle yon bagay pou ou, se la. Ou gen de vye sè w, vye fanmi w ki tou pati mal, vi l tou pase mal. Si w te gen levanjil pou w di, non, se pa moun sa, se pa mòd moun sa k pou regle anyen pou ou. Paske lè l ta prale a, l t al mal. Li ouvri tou a nan kloti a pou nou tout pase menm kote nou. Ou pa gon limyè k di w non. W ap chache manje. Yo pa konn chache manje san Bondye pa apwouve. Sa w la deja tou pati mal. Vi l tou pa dwat. Li deja tou chite. Ou menm ou pa ka wè anyen nan anyen. Alò natirèlman m pa gen dwa repwoche w. M gon ekip moun m ap pale avè yo, men ou menm m p ap pale avè w. Poukisa? Se de manje ou vini. E de soulajman ou vini. Se de yon maryaj ou vini. Ou pa benyen menm konn sa k Bondye a. E ni m p ap pale avè w tou. Ou mèt ale la, yo pral rele w, w ap pati, ou mèt pati. Se pati k nan tèt ou. Gen moun tout tan Bondye pa fè l pati pou li, Bondye pa fè anyen pou li. Malgre l pa janm malad, malgre l pa konn non menm 3 doktè, pou li Bondye, malgre l dòmi. Se pa yon pilil ki fè l dòmi, l dòmi natirèlman. Pou li Bondye pa fè anyen pou li tout tan l pa pati. Yon somèy vide sou ou, depi w chita trankil ou pa fè anyen dòmi gentan pran w. E tandi ke gen de moun pou l dòmi, se jiska 4 è a, li akable l resi. Ou pa ka konte les bienfaits de Dieu. Pou ou Bondye pa fè anyen poutèt ou pa pati. E lè moun nan pati ap vin fè enteresan, konprann. Non monchè, pa moun konn Bondye. Moun konn Bondye pa gen anyen. Depi ou te fin egare pou Bondye, pa gen anyen sou latè k ka egare w ankò. Tout moun wè k egare pou vwayaje, sisi sela ba, fè mouvman, dekolaj, isi lòt bò, depanse lajan, achte viza. Se tout moun yo poko konn Bondye. E moun ki konn Bondye a pa egare pou anyen. Depi w wè Bondye te fin pran kò w, li te fin plen kè w avèk prezans li a, pa gen anyen sou latè. Anyen, anyen, absoliman anyen. Tout moun wè k fou a, yo gon pàn Bondye. A kèlke nivo, predikatè k ap preche nan isi lòt bò, yo gon pàn Bondye. Mwen wè moun ap pale de Dye, men l gon pàn de Dye anndan l. Li konn ap li yon bagay li wè k ekri. Men l gon pàn Bondye. Paske lè w jwenn ak Bondye, li plen tas ou, bon w satisfè, menm lè kote w rete a se yon 4 bwa w vire w kouche. Bon, sa pa fè anyen. Moun ki de pasaj pa ka byen. Nous ne sommes comme pèlerins. Yè swa pastè Jean Marie t ap chante chan sa a, se yon sipèb kantik. Oh pèlerin de la ville d'or, toujours regard. Men sa l mande w, toujours regard à Jésus. Pa gade moso planch, toujours regard. Pa gade kle machin, toujours regard. Pandan m t avèk chofè a, epi nou prale nan Sanfil, m pral preche, epi gen yon blokis. M di chofè a, m devan wi mwen menm. Lè tout bagay demele, m nan wè legliz la. Pa melanje anyen. Toujours regard à Jésus. Sa Jezi n ap gade. Ou wè gen moun depi Bondye fè yon ti jès avè l, menm langaj li chanje. Bagay materyèl deranje l. Konprann? Moun ki vin jwenn Bondye, al mèt posede lemond antye, wa di se pa li. M gen yon eleman ki vin wè m lakay, li vin wè m lakay epi li parèt, epi pandan m ap lave djip la, m ap voye dlo. Epi li di, Bonjour, monsieur. M di, Bonjour. E li di, Frè Telor poko leve, frè Telor poko leve, frè Telor pa isi. E mwen k ap lave djip la. Pou li, se frè Telor sa l konnen an, pa ta k ap lave yon djip. Men qu'est-ce que ça veut dire? Sa k te gen la atò a? Alò m pa ka lave yon djip. Li di, Frè Telor poko vini, li pa isi. Epi m ap voye dlo, m ap voye dlo. Misye, epi lè m wè misye rete, l rete, m di, se mwen wi ki frè Telor. Li fè 15 minit kanpe l bèbè. Alò ki ti jès Bondye t ap avè w la pou w te gentan yon lòt moun, ou te gentan ap rele sou moun, ou te gentan pa konn kijan pou w pale a moun, ou te gentan ap rele nan tèt moun, ou te gentan ap monte sou dwa moun. Non monchè, ou wè, m di yo sa laba a wi, m di yo e pa ti valiz lajan nou genyen an ki fè lè yo rele nou yon manman mouri, yon frè mouri, pou n ap vin fè moun wont. Nou gen papye monè, men diyite, respè. Ou pa ka vin sot laba w gen yon gran fò pou se wèl w ap achte. Ou se yon bèt! M di yo sa wi. Ou pa ta ka vin lòt bò poutèt ou te gen yon ti valiz lajan nan men w, se ou ki gen pouvwa ekonomik, men w pa premye pitit. Gen yon premye, gen yon gran frè, gen yon grann sè. Avan w al nan palwa finèb la, chita avè l, mande l. Li pa gen lajan, men li gen yon diyite, li gen yon òd jeneyalojik. Se pa ti valiz aprè w ap vin fè ti cheve frize. Ou pa moun, ou se yon bèt! M di yo sa wi laba a. Ou panse m pa di yo sa? M di yo sa nan konferans, m di yo sa tout kote. Se pa paske se nan men w ti valiz lajan ye pou w vin ou pa konn respè pou moun. Depi nan ayewopò w ap fè moun wont. Ou pa moun, ou mèt tounen lakay ou nan sale vyann nan. Li lè pou n edike. Li lè pou n konn sa k rele la provision de Dieu. Gen anpil nan nou la, m te di sa vre, tout jounen n ap fè n ap lapriyè la, talè nan jèn la, nan desann eskalye a n ap pèdi jèn, paske n pa kanpe sou anyen. Nan desann eskalye a n pèdi tout matine a, nan pouse moun, nan bouskilad, nan mache devan, devan. Nou gen kranp nan pye devan, mache, mache. Ou pèdi tout jèn nan. E m te di nou sa mwen menm, si pou m ta fè tout jounen sa ap lapriyè. Pou m ta vin pèdi jèn nan mache eskalye, m pito tounen m vin dòmi legliz la. M ap fin kouche sou ban yo, lè tout moun fin ale, lè m wè pa gen moun ankò, m pa pral vin kite anyen retire grès. E gon bagay ou pèdi, ou pèdi l vre. Ou pèdi l vre, ou pèdi l nèt. Gen de jounen nan vi w, se pou te ankadre jounen sa a. Ou ka pa bezwen l pandan Bondye ap prepare l la, men pi devan w ap bezwen l. Dans des jours noirs, dans des jours soleil pa leve, dans des jours lapli ap tonbe san rete, priyè w t ap fè a w ap bezwen l tande. Paske moun ki pi bon zanmi w nan l montre endiferans. Sa vle di w pa gen moun. Kounye a se rekèt, alelouya, se rekèt de priyè ou t ap fè a. Se li w pral bezwen tande. Lè w t ajenou, lè dlo t ap koule nan je w la, w ap bezwen moman sa a tande. Gen moun ki te konprann avè w, se nan danje w a konn konbyen moun ou gen avè w tande. Se nan prizon w a konn konbyen moun gen avè w tande. Se lopital w a konn konbyen moun ou gen avè w tande. Se lè maladi a pa vle geri malgre medikaman, se lè sa w a konn konbyen moun gen avè w. W a rive nan yon degre w a konnen se sèl Jezi w te gen kòm zanmi. Zanmi yo, yo branlan. Zanmi yo, yo pasaje. Zanmi yo, yo konn chanje.